Bonjou ou bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Sabi Talk Show, jodi a mwen antre lakay ou avèk yon nouvo entèvyou kote mwen mennen yon gwo envite pou nou ke anpil moun konnen ki se DJ Sousel. DJ Sousel brother, sa k ap fèt? E nèg anfòm menn, nèg anfòm, nou konnen n ap frape. E tout moun konnen l deja, e DJ Sousel, nou sou platfòm Sabi a. Ok. La mezanmi, jan m te anonse nou an, mwen te di nou ke mwen ansanm avèk DJ Sousel kote n pral pale anpil bagay. DJ Sousel, gen anpil moun ki wè DJ a, men k pa konn vrè non DJ a, pa konn kote DJ a soti. Fè yon brèf prezantasyon pou moun yo. E pou moun ki pa konnen, m sou non DJ Sousel, men vrè non an se Wilbens Bouzy. E pou moun ki konnen m byen, m abite Plas Bradòm, e la m fè etid mwen, e la m abite nèt. Kote ide DJ a soti menm? Kiyès ki enspire DJ Sousel? Bon, m se yon nèg ki renmen mizik, depi piti m ap tande mizik. E m pa t gen rèv pou m te DJ, men kote m tande yon mixtape, m toujou la. E bon, m pa ka di an vrè, jodi a m t ap DJ Sousel, men sa m vin devni kounye a, se te nan san m li ye. Ok. Men kiyès ki idòl ou? Idòl la, m pa vrèman gon idòl. Paske m renmen tande DJ. E si m gon idòl, m pa t ap anvi di l non cho. Sa vle di m just kenbe sa an pèsonèl. Ah ok. Bon, kounya la, dezyèm kesyon m gen pou ou, gen anpil moun ki konnen Bouzy Wilbens kòm yon gadyen. Ok? Se konsa tou gen konnen l kòm yon DJ. M ta renmen ou esplike piblik la kòman w jere gadyen an e ansanm avèk DJ a. E bon, oparavan, m pa t twò fokis sou DJ a paske pèsonèlman, moun lakay mwen, yo pa gade m kòm DJ. Yo plis wè m de Wilben kòm yon nèg, yo te vle m plis sosyal olye de DJ a. E pou afè gadyen an, m pa twò fokis sou foutbòl la ankò, pa rapò jan lè y ap monte, fason peyi a kanpe. M wè DJ a gen plis avantaj ke gadyen an, m oblije plis baze m sou li tou. Ah ok. Paske gen anpil moun ay DJ a yo renmen. Se konsa tou genyen tou se foutbòl la yo renmen. Ok kòm jan w sot di l la w di paran w se ti Wilbens lan ay li menm yo bezwen. Men moun lari yo ay DJ Sousel yo renmen. Gen yon nouvo pwojè ou sot lage la, ou sot lage yon nouvo mixtape Trap. Fè yon ti pale moun yo de mixtape sa. E bon, mixtape sa, m panse li prepare kòmsi nan tèt mwen anvan, nan kè m, epi anvan nou mete l sou platfòm nan. Paske anvan menm nou te chita pou nou te record, mixtape la te gentan fèt nan tèt mwen, e m te gen ide pou n te travay, pou n te mete mezi atis lokal yo sou mixtape la, men pa rapò a fason nèg yo record, m twouve travay nèg yo manke konpetan, nou just fè l avèk mizik ki plis hit yo. E m panse pwojè sa li nan 13 k view la kounya. Èske w satisfè de mixtape la? Bon, m se yon nèg ki tèlman pa twò ego, imedyatman m lage yon pwojè, depi l ka fè 1 k view m satisfè. Ah ok. Bon, m panse se sa l ye kanmenm. Paske depi pwojè w fè l, ou wè moun tande l, yo l bon kanmenm. Kòman enspirasyon mixtape yo vini? Bon, èske se yon bagay ki prepare vrèman? Oubyen ou just wè se tandans sa ki ap mennen, oubyen si se trap ki ap mennen ou tou di, ah, m pral lage yon mixtape trap. Si se drill ki ap mennen ou tou di, ah, m pral lage yon mixtape drill. M ta renmen w esplike moun yo kòman sa ye. E chak ane, ofisyèlman, m toujou mete lojikman 3 mixtape pou m fè, on trap, on konpa, on rabòday. Sa vle di, nan moman la, drip la ap mennen anpil, e mizik jenès la tande plis, e sa vle di m plis fokis sou li. Sa vle di, an atandan, sa m wè ki plis mache a, m fokis sou li, epi m frape. Chak kòmansman toujou gen anpil pwoblèm. M pa konnen, bon èske w ka esplike nou kòman kòmansman DJ Sousel te ye, ki pwoblèm ke l te rankontre lè l t ap kòmanse? Bon, nan kòmansman, nou te debite sou telefòn. Nou frape kanmenm. Apre sa, nou kòmanse sou laptop, vin achte ti aparèy, frape, frape. Men, se pou difikilte, nan nenpòt sa w ap fè, w ap toujou jwenn enkonvenyan, bagay ki pou dekouraje w. Men, e sèlman, m panse depi w kwè nan sa w ap fè, w kwè nan rèv ou, pa gen anyen ki enposib. Ok. Men kounya la, Men kesyon m vle poze w, m ta renmen ou esplike nou ki pi bèl moman ou viv so depi lè w ap jwe DJ, ki pi bèl pwogram ke w te ladan w te santi ay, vibe la te moute anpil, kote w te anraje w t ap bay dwèt. Chak pwogram mwen se, kòman m ka di sa, se gè. Paske m jwe plizyè pwogram, gen lòt DJ ki la anvan m, ki gen plis non pase sa. Men si nèg yo kite m jwe anvan yo, pwoblèm. Jwe aprè, e toujou menm pwoblèm. A vle di, bon m pa konsidere yon pwogram kòm yon pi bon moman non, men chak pwogram mwen se yon bèl moman. Men m panse pi bon moman m pase kòmsi e lè m a staff mwen, swa nou pral jwe oubyen swa n ap fè yon bagay kanmenm. Ah ok. Men èske DJ Sousel gen yon manadjè kounya? Wi, nou gen yon manadjè e nou gen yon staff ki konplèt. Ah ok. Men kiyès ki manadjè DJ Sousel? Manadjè a la tout moun konnen sou non Jima oubyen li gen yon ti sounon toujou men mwen m rele l Mana. Ah ok. Kòm e o kòmansman ou potko gen manadjè. Ki diferans ki vin genyen antre lè ou gen manadjè kounya e avèk lè ou potko gen manadjè? Ki pi gwo diferans ou wè? E m panse ke nenpòt atis oubyen nenpòt star k ap vini an, e w ap frape ou pa gen yon staff ki pou jere w, m mèt di e kòve w ap fè. Paske atis la li menm gen de bagay ou p ap ka jere pèsonèlman. E gen de desizyon e staff ou pou pran l pou ou, apre sa ou menm pou parèt. Atis la la oubyen DJ a la pou sèlman gen yon big tèl kote nou pral frape. Ay tout desizyon ki gen pou pran e nèg nan staff li yo ki sipoze jere sa. M panse diferans lan, e depi w gen manadjè bagay yo pi sosyal, yo pi legal tou. Oparavan kòmsi yon nèg te ka annik bezwen m, ann al jwe. Kòmsi men kounya si yon nèg tcheke m, m ap ba w kontak manadjè m epi ou negosye, epi sa k tonbe a, nou fè l. Ah ok. Bon, kòm youn kapab wè fason sitiyasyon peyi a ye, nou wè kòmsi yon DJ manke jwenn respè, ok. Men, kisa ki motive w plis chak jou? Paske w konnen domèn ou ye a, se yon domèn ou wè l difisil anpil. Kounya m ta renmen ou esplike nou kisa k motive DJ a konsa. Bon, sa ki plis motive m, e se ke mwen m pa yon nèg ki twò renmen pale, men gen de bagay kòmsi m gentan konnen yo rive m deja, e m gentan nan mouvman, e m gentan konnen m p ap bay vag. M p ap bay vag, e nan mouvman m pa di m fò e m pi fò, men m kwè nan tèt mwen. Sa vle di yon DJ ou gen dwa la anvan m oubyen ou gen plis fanatik, men depi m fin fè sa m ap fè a, m panse m gen dwa pa jwenn 10 moun ki renmen sa m fè a, men m ap jwenn 2, m ap jwenn 3 kanmenm. Ah ok. Kote ou wè tèt ou nan 5, 10 an ankò? Ah, bon, kòm Baky di l deja, rèv yo lou. E mwayen yo pli lejè. Sa vle di, m pa ka imajine l pou m di l, li gen dwa imajine l pa ka reyalize. Men m panse nan 5, 10 an, hit la ap pi laj e travay yo ap pi gwo tou. Ah ok. Men èske gen yon manadjè nan staff ou kounya? Ki avantaj ou wè l pote pou ou? Bon, avantaj manadjè a pote mwen, li rann mwen vin pi atis tou, e li rann mwen vin pi popilè ke jan m te ye a, paske nèg yo vann mwen yon lòt fason, e staff mwen ede m avanse plis tou. Ki konsèy ke ou t ap bay yon ti jèn ki ta renmen vin yon DJ menm jan ansanm avè w? Bon, premye bagay la, e asire ke w gen zòrèy mizikal. Paske mwen, m pa yon nèg ki renmen kritike. Paske m konn pase sou rezo a, m tande kèk bagay yon nèg fè sou paj li. Si m wè bagay la pa bon, m pa pral anba paj ou, m pral di w sa bon, sa bon. E si l pa bon tou, m pa pral anba paj ou pou m di l pa bon. Ou konprann? Omwen si nèg la nou gen yon lyen amitye, nou ka pale sa an prive. Paske yon DJ nan 2026 la la, fòk ou amare w anpil kòmsi pou soti tèt ou pami tout gran sa yo k ap evolye a la. Sa vle di yon nèg ou ta renmen DJ oubyen w DJ deja oubyen parèt plis, asire ke zòrèy ou clean lè w fè yon bagay pou tout moun renmen. Ok. Kòm mwen ansanm avèk yon gwo DJ la. Ok, si m ta mande w fè top 5 DJ ou wè ka may yo jan w sot di a, kiyès ke w t ap pran nan 5 sa? Top 5 DJ. Ou wè w nan top 5 lan, w ap pran 4 lòt nèg ansanm avè w ou wè ki a may yo. Ok. Bon, m met tèt mwen an premye. Ok. E gon DJ, se yon jèn menm jan avè m, mwen renmen gad misye anpil, Belo. Ok. Belo Mix. Belo Mix. Ok. Osi Mix. Ok. DJ Vibe. Ok. Lè ou rete yon sèl? Bon, lòt grenn DJ a li pa lòt ke Valmix. Valmix? Ah ok. Bon, m twouve se yon top ki vrèman gen moun lou ladan. Kounye a la n pral pale de yon enfòmasyon ke k t ap sikile, ok, men n poko ka konfime èske se te yon reyalite l te ye oubyen èske se te yon prank oubyen yon mansonj tou m pa konn. Lè yo t al jwe Okay la, gen yon enfòmasyon k ta fè kwè ke yo kidnape DJ Sousel ak staff li. Èske sa te rive fèt vre oubyen se yon prank? Bon, nouvèl la rive nan zòrèy mwen pandan m rive bò isi a. M panse mwen menm avèk animatè m avèk youn nan nèg ki nan staff mwen, nou 3 nou t al frape Okay. M al Okay depi 30 desanm, nou jwe 31, e n te gen pou n vin jwe Injo Beach nan premye janvye. Nou fè tout sa k depan pou n antre. E m t ap kominike avèk yon nèg nan telefòn bagay sa yo, men entènèt la vin pa bon nan moman kote m rive a, m met telefòn nan la. Nan ti tan pou n soti Wozandji pou n rive bò isi a la, menm plis ke 30 apèl manke. Bon, m panse nèg yo e cho te cho nan kò m pou nou vini pou n al nan pwogram nan. Men sa ki plis ban m pwoblèm, mwen m se yon nèg, lè m ap soti a nèg yo m toujou ap bay ti reta. M panse pou sa, kòmsi m pa twò enkyete, men a lè m vini, nèg yo di m èske m pa kot moun, y ap ban mwen nouvèl. A, m di nou mèt pale, yo di m kon y ap ban m kòl videyo. Yo ban m kòl videyo, nèg yo wè nan machin mwen, yo pa enkyete. E kan nou rive, e n ap pran nouvèl ke yo kidnape mwen menm avèk youn nan nèg nou yo. E yo di si m pa pote yon kantite kòb vini, y ap tire m, epi y ap libere lòt nèg la. Bon, nouvèl sa li fè m vin pi pridan, paske gen de pwogram, olye pou m ta al a yon grenn nèg, m oblije al a de, ay fòk gen yon nèg ki ka ban m sipò si an ka ou, oubyen gen de pwogram tou, si m ta fin jwe nan mitan nan nwit lan pou m vin lakay mwen, m oblije gen. Gen yon bidjè dòmi k fèt. Wi, kounye a la oblije gen kèk bagay oblije plis pridan, plis. Ok. Men se pa yon fè ki te reyèl nan bon sans. Sa vle di ide a gen dwa te la, men kòmsi ou konnen Ayisyen an, mwen menm, sa m renmen, m renmen. Men gen yon pakèt moun ki te gentan kwè l vre, sa k fè m vle vin a yon konfimasyon pou moun yo. Bon, se pa yon bagay ki reyèl. Sa vle di gen moun ki di l, men m pa t viv aksyon sa. Men, sa vle di, depi ide a la, se ke aksyon an te ka fèt vre, paske moun ki di l la, e se ke li gen ide pou l fè sa. E mwen, sa mwen m konprann ke, nan ti lokalite kote m ap viv la, depi w anvi fè siksè, y ap toujou vle swa yo detwi w, oubyen yo fè w fou, oubyen yo de jan kèlkonk. E mwen m pa t gen ide kòmsi, m pa t janm panse kòmsi yon bagay kon sa t ap rive nan vrè vi a. Men m toujou imajine l, paske m se yon nèg ki tèlman pridan, kòmsi gen de kote ou p ap janm. Ah ok, m p ap janm al. Non, sa vle di, kòmsi lè m vin tande pawòl sa, m pale avèk nèg mwen yo, nèg mwen yo di gen de bagay pou n plis pridan avèk yo, gen de kote yo p ap jwenn nou tou. Men kòmsi nan bon reyalite, yo pa t kidnape nou. E se just yon ide moun nan te vle fè pase. Moun nan te vle fè kòb li pou desanm nan, li te just vin a ide sa. Kòm nan kòmansman emisyon an, e ou te fè nou konnen ke paran ou yo pa t janm dakò DJ pou ou. Ok? Men nan lè paran ou yo vin pran nouvèl ke yo kidnape w, kijan sa te rive sou yo? Bon, si nouvèl la te rive lakay mwen, m te ka tande moun DJ jounen jodi a, men m pa kwè m t ap DJ ankò. Ah, li pa t rive lakay ou? Li pa t rive lakay mwen. E m pa kwè, m panse youn nan frè m yo ki pran nouvèl la, m te gentan di l sa pa yon reyalite tou. Men, m pa kwè nouvèl la te rive lakay mwen. Pase pou jan manman m renmen pale, m pa kwè sa t ap rete konsa. Menm ke w konfime nou ke se yon manti, ke se yon manti l te ye. Kounye a la, staff ki avè w la, kòman n vin jere gig nou yo kounye a? Bon, nèg yo, anvan yo konfime yon bagay, yo chache byen konnen si se yon vrè pwomotè, se pa yon nèg ki just vle fè yon bagay kòmsi ki anvi detwi m nan yon sans. E pa met pran kouri tande lajan nou fou pou n al jwe pwogram, e pa sa. Yo just bezwen konnen si se yon vrè moun, se pa yon nèg ki sou blòf. Epi depi sa ka mache, nou frape, si sa pa ka mache, nou bay vag. Si yon moun yo ta bezwen DJ Souse l pou yon pwogram, kòman l ka an kontak ansanm avè w? E bon, nou gen yon booking ki disponib. tou de kontak yo ladan l. Epi. Non, ou ka rebay yo la. E bon, m panse youn nan nimewo ki nan tèt mwen la, m ka bay nenpòt moun ki vle l, e 47 95 58 04. WhatsApp, apèl dirèk, moun yo ka kontakte nou pou nenpòt pwogram. Èske DJ Sousel gen yon animatè ki ansanm avè l, kòmsi yon duo? Ya, bon nou gon animatè, misye move, animatè Dave. Ok. E tout moun konnen l, misye nèg Desalin, misye frape byen. DJ Sousel, e oparavan l te san manadjè, li te san animatè. Kounya la, DJ Sousel gen manadjè, l gen animatè. Kounya la m ta renmen ou fè yon ti esplike nou kòman koneksyon sa yo te fèt. E ok, e ki avantaj ke sa pote nan karyè w tou. Bon, san manadjè avan, e m di l deja, nou pa t twò gon prensip vrèman. E kan nou jwenn pwogram nan la, wi, lib. Sa vle di avèk manadjè la, kòmsi tout bagay jere pwofesyonèlman. E bon, pou nou rive konekte avèk Dave, m panse nan dezyèm edisyon festival Flaman, paske m se yon nèg, m toujou ap veye talan, paske m wè misye ap frape byen. DJ gita misye pa t ap twò byen jwe ke sa, men m wè misye ap frape. E m te gen yon pwogram pou n al jwe Kafou Lakolin 18 me. M te vle al jwe yon animatè. Mwen, m pa gen feblès lè m ap jwe kòmsi san animatè. Paske mwen, m se yon nèg m renmen valmix anpil. E sa fè w ap toujou wè m jwe, mikwo ap toujou lib. Paske m pa yon nèg ki twò renmen mikwo. E dwèt mwen. E jwe w vin jwe. Jwe m vin jwe. Sa vle di, m wè m pral jwe. E m just chache yon moun mete ansanm avè m. E m wè misye t ap frape byen tou. N al frape, n fè gòl. Epi nou tout ret ansanm epi misye t ap frape. Gen yon ti plenyen ke m toujou wè fanatik yo ap fè. Ok. Moun yo toujou di mixtape ou yo, moun yo toujou y ap mande ke mixtape yo twò kout. Ok, moun yo bezwen mixtape yo pi long. Ok. Genyen tou ki ap mande pou nou met vwa sou mixtape yo. Ok, kounya la, m ta renmen w di moun yo kilè ke yo kapab jwenn yon mixtape nan men DJ Sousel ki ap record nan yon studio, tout vwa sou li, tout bagay nèt. Kilè ke moun yo ka jwenn yon mixtape konsa? Bon, m poko ka bay dat, just ide a la lontan. E, a vle di mwen, m vle lè m ap fè yon bagay, m pa renmen lè m fè yon mixtape, e, premyeman pou l pa rive sou mwen. A di m fè yon bagay, depi m ka renmen l, paske souvan fwa lè yon atis lage yon mizik, ou wè moun al anba paj li, sa pa bon, sa sesi. Men m pa gen pwoblèm pou yon moun di l pa renmen sa k fèt la. Paske e lòm ou ye, m gen dwa renmen yon bagay, ou pa renmen l. Men mwen menm depi m renmen sa m fè a la, e 80 pousan, 90 pousan nan moun ki konn mizik ap renmen. Paske m fè l pou l sonnen byen nan zòrèy. A vle di m gen dwa fè mixtape yo kout, men m fè l yon fason ki enteresan. Ou ka tande l 10 fwa, l p ap deranje w. Men pase ou fè yon bagay ki inèdtan, lè nèg ap tande kòmsi bri, bagay sa. Lè w ap gade li inèdtan, moun nan pa menm ka tande yon 20 minit. Yon 20 minit ladan l. Pase gen, m al jwe yon ti kasyon aprè, nèg yo di, a, m ap mare w monchè, ou pa ka ban yon bagay. Gon nèg ki di m li pral Fondèblan, li tande mixtape la 3 fwa nan wout. A, li tèlman. Wi, li tèlman kout. A vle di, bon, m ap travay sou sa kòmsi pou nou frape pi long. A vle di, lè m ap fè yon mixtape, m pran mizik ki plis enteresan yo, m fè moun yo tande yo. Sa vle di m pa chache mizik ki pa, kòmsi ki pa menm rive sou moun pou m al mete nan yon bagay ki pa menm enteresan. Ou konprann? Se pa mizik ki pa gen, men m pran sa ki plis nan moman an. Wi, triye, yon triyaj ki fèt. Ok. Men èske DJ Sousel gen yon sponsor nan moman an la? E oubyen, bon, èske DJ Sousel gen moun ki ap back-up li finansyèman? Non, sa, si, sou kesyon sa, zewo. A vle di paske nan moman la, si n te jwenn yon sponsor k ap back-up nou, e nou t ap pouse plis. E jwenn yon sponsor nan moman la t ap vrèman itil nou. E m panse pòt la ouvè pou tout sponsor ki vle. E nan moman la nou pa gen sponsor. Nou pa gen sponsor, n ap frape. Ki rezon pou ou menm ki fè n poko gen yon sponsor? Ki rezon ou panse ki ka koz sa? Mwen menm, vrè rezon e paske nan lokalite pa n nan, moun yo pa twò kwè nan talan vre. Sa vle di, Ayisyen an, an jeneral, yo plis kwè lè w mouri pou yo di w rest in peace. Oh, misye te bon moun. Jou w mouri a la, pa gen anyen w te konn fè ki mal. Men m panse ke pandan talan lan l ap evolye, m panse yo ka pouse l plis. Gen anpil DJ ki pran larelèv, ki tou briye san yo pa pase nan ti etap yo. Se paske yo jwenn de gwo moun ki renmen fason yo travay la, ki voye yo moute. Mwen, m pa bezwen kòmsi, paske m pa twò renmen nan rele nèg patwon, tanpri. Paske m kwè, m gon pen, m satisfè de li. Paske m pa twò konte sou sa moun ka fè m. Ki konsèy oubyen ki mesaj ke ou t ap voye pou fanatik ou yo, ok, pou pou moun ki toujou sipòte mixtape ou, ki toujou sipòte travay ou, ki al nan pwogram ou yo, k al danse ansanm avè w, ki mesaj ou t ap voye ba yo? Bon, e tout fanatik fidèl mwen yo, e ret veye, gon bagay k ap vini. M poko ka di kisa l ye, m ap pote yon bagay pou nou, m pa konnen si se mwa sa a oubyen si se mwa k ap vini, gon bagay k ap vini. M renmen tout fanatik mwen yo paske gen anpil kote m al jwe. Gen de moun kòmsi ki konn wè m nan lari ki rele m, m reponn yo, men m pa rekonèt moun yo ni an pèt ni an piti. E moun yo konnen m trè byen. Bon, fanatik yo, toujou sipòte djaz la, m pou nou, m ap pote yon bagay pou nou nan mwa k ap vini yo. Ah ok. Ki nouvo gig ke ou genyen pou mwa sa la? Bon, pou mwa avril la la, m pa twò gen gig non. Paske nou jwenn moun tcheke nou men bagay yo pa jan nou vle l la. Ah ok. Nou pa foure kò n. Men m panse 18 me, èvè jan n ap nou kòde kanmenm paske nou gen plizyè moun ki kontakte nou, men akò yo poko tonbe a plon. M panse 18 me n ap yon kote kanmenm. Nan lè m tcheke sou chanèl YouTube ou, m wè w gen 3 mixtape. Se 3 mixtape sa yo fè sèlman? E oubyen ou te fè lòt mixtape ki sou lòt chanèl? Non. M te toujou konn fè mixtape. M pa t yon nèg ki te fokis sou afè rezo a vre. M te fè yo, bagay sa yo, te mete yo la? Bon, m te, non. M te toujou konn fè ti mixtape. M gen dwa fè yon mix la. M pataje sou WhatsApp avèk moun, paske m pa t twò konn rezo a. M fè yon kont YouTube depi an 2023. M pa janm lage anyen sou li. Depi an 2024 la la m kòmanse frape sou li. Epi 2025, 2026 la la n ap frape. Èske ou wè rezo a ke l pote fwi pou ou? Anpil. Paske li pote fwi mwen nan plizyè sans. Paske m kite kontak mwen sou tout kont mwen yo nèt. Paske gen de moun ki annik tande mixtape la, yo tou ekri m, y ap di m mixtape yo bon, bagay sa yo. E m panse felisitasyon yo bon tou. Paske depi w fè yon bagay pèp la renmen, m panse w ap jwenn tout sa k bon nèt. Ah ok. M wè w gen yon mixtape sou chanèl YouTube ou a. Gen youn nan mixtape yo ki gen plis ke 50 mil view. Ok, m ta renmen w fè yon ti esplike moun yo kòman kontantman sa te ye lakay ou. Lè w fè mixtape la w al gade, w ap gade kòmantè moun yo, ou wè gen 50 mil moun k al tande mixtape la. Bon, e mixtape sa m fè l, paske m se yon nèg, nan nenpòt sa m ap fè a, m toujou kwè ke kòmsi l ap rive lwen. Sa vle di m ap fè mixtape la, m di li gen dwa pa fè anpil, anpil views sou YouTube. M di nenpòt sa m fè a, depi l ka fè 1 K, m satisfè. Depi nan yon jou mixtape la fè 3 K. Pase diran yon semèn m panse te nan 20 a konbyen. Ok, l t ap mache trè byen. M panse mixtape la gen, pral gen 1 an la, m panse l nan 53 K kounya la. Sa vle di, bon m poko selebre, m poko selebre sa ditou. Men m panse se youn nan pi gwo travay m reyalize. E m panse mixtape la ap mache toujou. Ki pi gwo bagay ke ou wè ki fèt nan karyè w ke ou renmen, ou renmen jan sa fèt la? Ay, e pi gwo bagay ki fèt, m panse se m ta fè 13 fevriye 2026 sa la, nou te gen 2 gig, nou te gen pou n al jwe Miragwàn, apre sa pou n t al jwe nan Savwa. E bon, fason m te vle sa te pase nan Savwa, timoun yo potko vle update sa, men se yon lekòl ki gen nan Kòtdefè, nou gen plis fanatik ladan l. A, m kwè ladan l vre. E nou sot jwe Miragwàn, pwogram timoun yo kòmanse depi nan maten. Nan lè n sot jwe Miragwàn nan, fatig bagay sa yo, nou te gentan di n pa pral nan pwogram nan ankò. Nou just parèt. Depi devan baryè a, moun ap chante men souse l, men souse l. M kraze pwogram nan san m pa jwe. Ale sa make m anpil e se youn nan bagay ki ap rete kòm yon viktwa nan karyè m. Èske DJ Sousel gen yon DJ kòmsi ki anfas li? Kòmsi, bon èske DJ Sousel gen kèk DJ ki nan bif avè l oubyen ou nan bif avè yo tou? Se youn nan bagay m pa kwè m ap antre ladan l kòmsi nan vrè vi a. E pase m pa, m se yon nèg ki tèlman pa renmen bri, pase m toujou vle fè lapè. Gen nèg ki kòmsi dèfwa yo panse mwen se yon nèg ki egoyis oubyen ki nan bif. M pa antre nan lojik sa paske yon DJ ki wè m tankou yon bèt nwa pou li, e sèke ou pa kwè nan travay ou. Pase mizik m ap jwe, m mete sou laptop mwen pou m jwe nan yon pwogram, gen tout sou rezo a. Sa vle di, m just konbine nan yon fason ki agreyab nan zòrèy moun yo. Sa vle di nan sans sa, nèg la gen dwa parèt wè, a, DJ a frape byen, fò m anfas li. Men mwen menm, nan vrè vi a, m pa gen okenn DJ mwen menm mwen anfas yo. Yo gen dwa anfas mwen, kòmsi yo vle nan bif avè m, men m pa nan bif a okenn DJ. Ah ok. Kounya la w vle di nou, si yon nèg yo l ta vle vin bif ou la, l pap jwenn ou? Li pap jwenn mwen. Ah ok, so, m kontan sa, paske se jèn ak jèn nou ye, nou tout se soti n bezwen soti tèt nou. E si m ta gen pou m fè yon bif a yon nèg, ou pap peye m pou m fè bif la, pa pase tout sa w fè nan moman la al mande kòb. M pa ka pral pèdi tan kòmsi, pase Ayisyen pran bif la kòmsi yon djèl. Ou te ka fè yon bif a yon DJ yon fason, kòmsi nou de a la nou gen de kont, swa YouTube oubyen TikTok, nou bezwen moute kont nou. Nou fè yon bif yon fason pou moun ka wè n ap bif vre. Wi. Gen anpil DJ fè sa sou rezo a. Men li pa yon bif kòmsi ki rive pèsonèlman, ki pral wè kòmsi lè m wè w nan lari m pa ka rele w. Sa vle di m fè bif la yon fason sou rezo a bif la ye, men li pa yon pwoblèm pèsonèl. Ah ok. Gen yon kesyon m te bliye poze w. Men èske DJ a gen yon moun nan vi l? Paske m te anonse sa, gen yon valè moun yo t bezwen konnen. Non. E pou moman sa la, nou pa gen moun. Ah ok. Ok. Mande poukisa fanm Pòdepè konn ap goumen pou li a. Mezanmi. DJ a selibatè. Mezanmi, Si yon moun ou bezwen pou tèt ou, mèt vin avèk tèt ou, men pa gen. Mezanmi, DJ a pa gen moun. Ok. Si yon bèl fanm men ou gen CV w, men ou ka vin a CV a la. DJ a pa gen moun. Bon la, m panse ke, m panse nou rive nan peryòd fen. Ok, mwen ap di chak grenn moun ki t ap gade entèvyou sa, mèsi paske ou t ap gade nou. Mwen ap mande w pou w abòne, ok, mwen ap mande w tou pou w abòne e avèk chanèl sa ou a, ok, mwen ap mande w tou pou w al sipòte DJ a sou platfòm li yo, ok. Kounye a ou ka bay non platfòm ou yo pou moun yo ka al swiv ou. E sou YouTube DJ Sousel Haiti e sou TikTok DJ Sousel DJ Jenès la. Ok so guys e janm te di nou an mèsi anpil ok kote n sot fè yon bèl chita pale e ansanm avèk yon gwo DJ ke anpil moun renmen ok ke anpil moun konnen tou nou ap wè ankò nan yon pwochèn entèvyou bye bye.